Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se mwen menm ankò, Cuisine Olanda, ki retounen nan kay la avèk yon bèl ti videyo pou nou. Mwen vin montre nou kòman mwen prepare epis mwen. N ap gade la, nou wè m gen piman dous. Mwen gen vèt epi m gen mi. Epi n ap wè m gen lay mwen la ki deja ap tranpe nan dlo. Mwen mete l depi yè nan dlo pou po a ka byen mou, pou lay la dekale yon ti moman. Ou menm tou, si ou pa t konnen, lè w ap fè epis ou, gen anpil moun se lay la yo plis pa renmen kale. W ap mete lay la tranpe nan dlo, epi nan demen si Dye vle, w ap dekale lay ou byen rapid. N ap wè la, mwen gen pwawo, mwen gen pwawo sa yo. Apre sa, mwen genyen pèsi pou m ajoute nan epis mwen. M ap fè ti epis mwen byen gou, prepare l byen gou. Epi n ap gade, n ap wè mwen genyen piman sa yo ki se piman pike, men yo pa tèlman pike vre. Epi mwen gen yon bò zonyon pou m mete nan epis la. Sa se lwil pou m mete ladan li. Sa se sèl mwen. Se konsa m prepare epis mwen. Epi sa se ti magi mwen. Si ou manje magi, ou ka mete. Epi sa se ti poud origan toujou pou m ajoute nan epis lan. Rete branche guys, nou pral wè kòman m pral prepare tout afè mwen. Ok, nou wè piman m la ki gentan fin netwaye, ki nan bòl sa. M pral pran lay la, m ap dekale lay la. Nou wè kòman m ap fè byen rapid la. Nou wè li. M ap koupe ti pwent mounda lay la. M toujou koupe yo. Men ni m ap netwaye lay mwen byen bèl. Rete branche guys, pandan m ap netwaye lay la, m ap remèsye nou chak ki abòne a chanèl la, ki toujou kòmante epi tou ki toujou like. Si w nouvo sou chanèl la, mwen swete w byenvini. Mwen swete w abòne a chanèl la, silvouplè. E ou menm ki deja abòne tou, mwen swete videyo sa fè w toujou rete abòne. Ok, lay mwen fin kale kounye an, nou wè tout pati yo nan bòl la. Kounye an la, m pral rache tout len apre lòt. Epi pou m kòmanse a prepare epis la. Nou wè lay la byen bèl. Jan mwen di nou an, si nou pa t konnen, mete lay la tranpe nan dlo nan yon ti tan, lay ou ap dekale. M ap rache piman la. Nou wè kòman m rache yo an lon. Kounye an la, m pral koupe yo. Nou wè kòman m koupe yo. M pa rache yo twò gwo, jis pou yo pa twò, pou jis lè m ap blende yo, pou yo pa twò gwo. Nou wè m ap rache piman vèt la la, m ap fè tout pwosesis lan konsa, mes amours. Rete branche, n ap wè kòman m prepare ti epis mwen byen gou, epi m fè ti manje m tou byen gou. Ou menm tou, si ou pa konn prepare l konsa, oubyen si ou konn prepare l konsa, ou ka toujou kite kòmantè pou mwen, di m si se konsa ou konn prepare epis ou. Mwen pa mete dlo nan epis mwen. Epi gen moun mwen konn wè ki mete vinèg tou, men mwen menm mwen pa twò renmen mete vinèg. Mwen jis blende epis mwen avèk lwil sèlman. L ap toujou fè kantite tan li te dwe fè a. Nou wè m fin rache yo la. Kounye an la, m ap rache pwawo a. M ap rache pwawo a la, mes amours. Rete branche, n ap wè kòman m fè tout bagay mwen. Kounye an m gentan fin rache pwawo a. M ap rache zonyon an. Si ou vle mete zonyon, ou kapab. Si ou pa vle mete tou, li pa yon obligasyon. Kounye an la, m ap rache pèsi a pou m blende tout ansanm. Ti epis mwen ap byen santi bon. Apre sa, m pral rache piman pike a. Men ni m ap rache l la. Rete branche, guys, n ap wè kòman tout bagay ap ye. Ok, kounye an la, mwen fin rache tout bagay mwen yo. Nou wè kòman m rache yo byen fen. Tout bagay mwen yo nèt rache nan bòl sa. Nou wè blendè a la, ki tou pwòp. M pral mete yo nan blendè a pou m kòmanse blende yo. Sa se yon ti sèl mwen mete ladan l, paske m toujou mete sèl nan epis lan. Apre sa, mwen mete yon grenn magi ladan l. Apre sa, m ap ajoute bon ti gout lwil ladan l, paske m p ap mete lòt bagay, se li menm ki pral blende epis la. Lè w mete dlo nan epis ou, li fè epis lan pa ka dire, men lè ou fè l avèk lwil sèlman, ou mete l nan yon bòl, ou mete l nan frijidè, epis ou ap fè anpil tan. M ap brase l la, li nan blendè a, m ap brase li. Ok, nou wè kòman l ap blende la. Mes amours, ti epis la byen santi bon. Depi epis mwen ap prepare konsa, ou mèt konnen gen yon pil vyann tou ki ap tann li. Aprè sa, guys, lè m fin prepare epis mwen, m ap mete l nan bòl, epi m pral mete l repoze nan frijidè. Lè w fè epis ou an gwo konsa, ou pa nan plede fè epis toutan, ou gen epis tou prepare, ou fè manje w nenpòt lè ou vle mes amours. Nou wè nan bòl la la, sa se yon pati m te gentan blende, sa se dènye pati k ap blende kounye an, mwen vide l nan bòl la. Mes amours, se konsa ti videyo a te ye jodi a, li pa twò long. Si w konn prepare epis ou konsa, kite yon kòmantè pou mwen, di m. Men m ap brase l la jis pou m fè tout menm koulè. Nou wè kòman epis lan byen bèl, yon sèl koulè, byen santi bon. Ebyen mes amours, se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Rete branche, m ap pote lòt bèl videyo pou nou ankò. Si w poko abòne, fè sa. E si w gentan abòne, toujou rete branche pou w pa rate okenn videyo m ap poste. Mèsi, se te zanmi pa w Cuisine Olanda. Bye, à la prochaine.